Donk, mwen menm, m te oblije fè yon lòt wout. Lòt wout pou m kite tout frechè, tout ti jèn jan ki te konn pati lontan lè papa yo te la, ki te ka al Kanada, men ki pa gen anyen kounye a, ou konn pral Malpas, ou pral achte machandiz, ou pral al vann lekòl, ou konprann, vann pap padap, vann sandal fanm, vann ze, vann chèz. Li fè tout bagay sa yo pou l ka kreye wout li pou wè Kanada jodi a. Se pa yon bagay ki fasil, li pran m anpil ane jiskaske m sanble yon ti kòk pou m al nan Digicel sa te ye pou m tounen moun sa m ye jodi a. So, lavi pa gen kado ladan l. Aprè manman w ak papa w ki dwe w sou latè, pa gen moun ki dwe w. Se ou menm ki pou travay, edike tèt ou, ba tèt ou yon direksyon pou w ka vin nenpòt sa ou vle ye a. E pa gen moun ki ka ba w baryè depi w vle tounen yon bagay. Sa se sèl defi m toujou ba tèt mwen. M di m vle sa, m ap batay, m ap fòme tèt mwen yon nivo pou m ka tounen sa m vle ye a.